Tande byen wi peyi a. Gon dam nan asanble a, gon mesye ki mete w rete nan yon kay. Li mete w san kondisyon. Kounye a ou kite moun k ap di w al fè maji pou pran kay nèg la. Fanmi l ou ye. Yon nèg mete w nan yon kay san kondisyon, li di w ret la. Li pa di w ap touche, li pa touche nan men w e li pa pran anyen. Egare m ye! Gen moun serye nan peyi a. Tout moun, nou pa ka pran tout moun pou vagabon. Gen moun serye nan peyi a toujou. Yon nèg ki ba w kay pou l rete san kondisyon paske l konnen w nan pwoblèm, ou pa oblije ap fè maji pou touye l oubyen pou fè l bliye kay la nan men w. M gon gwoup moun m bay kay pou rete. Lè m ap ba yo kay la, m di, atansyon, pa fè maji pou m bliye kay la non. Pa fè maji pou m bliye l. M gon jèn fi m bay kay l rete, ane 2023 fè l 5 an nan kay mwen. Mwen menm, m ba l yon kay pou l rete. 2023 fè l 5 an. Gen moun ki pa al poze l kesyon. Dayè m jèn gason, l jèn fanm. Nou, li fèt 18 janvye, m fèt 18 janvye. M te ka poze l kesyon. Men, kounye a lè m poze l kesyon an, li pral panse l gen dwa nan kay mwen an. Lè m bezwen mete l deyò, kòman m pral mete l deyò? E otomatikman m te poze l kesyon, e pitit li pral dèyè fè. E si toutfwa l pa, si toutfwa m ta steril, l ap ban m yon kout pitit wi. Bon l bezwen kay. Eske nou wè koze? Pou evite tonbe nan malè, tonbe nan pyèj, ou evite, ou rale kò w. Met tchanpan deyò. Gyèt manman w. Ou pa disponib, pa janm gen tan. Li di m toujou di m pastè, ou pa ka mete m nan kay ou pa janm pase non. M di an fèmen kay la, voye kòb la mwen. E de chantè pale.